guys, welcome back. Hello, hello, hello mes amours. Bienvenue mes amours, bienvenue. Bienvenue sou chanèl lan. Kòm nou deja wè guys, videyo an, chanèl lan gen yon lòt non. Pa yon lòt non, toujou menm non an, men gen yon lòt beautiful names ki ajoute, ki se Jen's Cuisine and Lifestyle. How's that sound, guys? It's so pretty. Shout out to you know who, who comes up with the name. Thank you very much from the bottom of my heart. That is very pretty. So, guys, videyo jodi an se yon ti videyo m pote pou nou, ti chita pale. Pa yon sijè espesyal, men yon sijè ki vrèman enpòtan. Pa yon bagay espesifik, men ki vrèman enpòtan. Avan m rive pli lwen, m vle pran tan pou m remèsye tout nouvo abòne m yo, ansyen abòne m yo. M vle di nou yon gran, gran mèsi. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou tout pataj yo, mèsi pou tout likes, tout moun nou voye sou wout mwen, guys. M pa t ap kapab rive kote m ye an san nou menm. Mèsi anpil pou sipò nou. E ou menm tou k ap gade chanèl lan pou premyè fwa, videyo sa se rezon k pral fè w abòne, m ap di w, pa bliye pou abòne a chanèl lan, bay videyo an thumbs up, kite yon kòmantè epi pataje. Bienvenue mes amours, bienvenue. Nou pral avanse nan videyo an, nou pral pataje kèk ti ide ki nan tèt mwen ke k ap bon pou nou, ki bon pou mwen menm e ki k ap bon pou nou tou, pou nou pale. Se pa manje, se pa vlog, men se yon ti chita pale. Ok mes amours, I love you guys. Tout moun p ap renmen w nan lavi. Nou sonje se sa m te di ke videyo a pral baze de yon ti pale. Mwen vin reyalize nan lavi tout moun p ap janm renmen w. Lè moun nan pa renmen w, li kapab ba w panye pou al pran dlo. Lèzòm tèlman p ap renmen w oubyen tout moun p ap renmen w, paske w ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w. It's okay pou moun ki pa renmen w yo. Lontan m te konn bay tèt mwen pwoblèm lè moun pa renmen m. Si moun nan pale avè m mal, m te konn bay tèt mwen pwoblèm pou li. M vin reyalize pafwa moun nan pa renmen w, moun nan montre w ke l pa renmen w, pafwa se pa paske moun nan se nan, kòman m ta di sa, se nan yon konpetisyon pafwa li avè w. Li nan yon konpetisyon avè w, l ap pale w mal, l ap di anpil bagay sou ou. Men an menm tan, tout sa w fè se sa l ap fè tou an sekrè. Se tout sa w fè, li menm l ap li yo l dèyè fè pou tèt pa l. Yon lòt bagay tou, moun nan pa renmen w paske pafwa li konn kòman bagay yo te ye pou ou, an nou di ke ou te jèn, bagay yo pa t twò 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 bon, ekonomikman palan, oubyen nan nenpòt sikonstans lan. Du moman ke Bondye kòmanse ap pase avè w, moun nan vin wè w gentan twò enteresant. E tandi ke lè bagay yo pa t twò bon pou ou, menm moun sa a konn di w, oh, si w ap viv Etazini oubyen whatever kote w ye an, oubyen nan nenpòt peyi an, oh, dat li la, oubyen dat li nan peyi an, li p ap fè anyen, li p ap regle anyen nan peyi an. Paske mwen menm mwen viv li. M te gen moun ki di ke nou pa, mwen menm a mari m nou pa gen dwa janm fè anyen nan vi pa nou. M gen moun ki te di mwen menm mwen p ap janm anyen. Gen moun ki te di mwen menm a mari m nou p ap regle anyen nan vi nou. E ou pa Bondye. Pafwa nan moman an gen dwa se potko lè pa m nan. Se potko lè mari pa m nan. Oubyen se nenpòt lòt moun nan se potko lè pa l. Paske ou pa kontwole lavi moun. Se Bondye ki gen kontwòl lavi moun. Kontwòl lavi yon moun pa nan men w. Ou pa ka konnen ki lè moun nan ap regle yon bagay avè l lè l pa pral regle. Lè pa l lan poko rive. Paske nou pa fèt menm jou. Lavi nou pa trase. Plan lavi nou pa trase menm jan. Ou menm ou gen dwa rive an 2010. Mwen menm lè rive pa m nan se nan 2015, 2018, 2020, 2022 li ye. Lavi nou pa trase menm lè, menm jan. Bon, lè moman Bondye vin ap beni w, w ap fè ti efò. Oh, pa t panse sa yo, gade lè l lan enteresan. Bon, kisa pou fè a lèzòm? Èske w ka tiye tèt ou pou tout sa moun di de ou? Non, ou vin reyalize, tout moun p ap renmen w. So, mwen menm m vin rive yon lè nan lavi m, m vin reyalize, tout moun p ap renmen w kit pou byen, kit pou mal. Tout sa w fè p ap janm satisfè moun, l ap satisfè yon gwoup de moun. Men l p ap satisfè tout gwoup moun, paske tout moun p ap janm renmen w. So, pa ba yo enpòtans. W ap mache a moun ki renmen w, epi kit moun ki pa renmen w yo, w ap kite yo. Ou p ap rayi yo, paske Bondye pa vle moun rayi moun. Labib di w, jan w renmen tèt ou an, se konsa w sipoze renmen pwochen w. W ap renmen moun nan avèk yon mezi. W ap pran yon mezi de prekosyon, w ap renmen l avèk distans. Ou wè l, w ap pale avè l, w ap sale avè l. Si l nan lebezwen, ou ka lonje lamen ba li, lonje l ba li. Men pran prekosyon. Paske depi moun nan pa renmen w, li p ap mennen anyen pozitif nan vi pa w. Tout sa l ap mennen, se negatif yo ye. Epi bagay ki rele mantal, vi mantal, mental health, depression, anxiety, depresyon, ansyete, bagay sa yo, yo real, they real. Yo vrèman egziste. So, nenpòt yon moun k ap mennen bagay sa yo nan vi w, ou rete lwen moun sa. Pa paske w pa renmen l, men avèk distans. Paske lè moun nan pa renmen w cheri, li pa gen anyen pozitif l ap mennen nan ba ou. Rete lwen. Moun ki renmen w, renmen yo. Sa k pa renmen w yo, renmen yo tou. Ou pa ka chanje. Gen sitiyasyon ou pa ka chanje, ou oblije adapte w avèk yo. So, m te vle pale avèk nou de sa. Paske mwen menm, mwen vin reyalize sa nan vi m, ke tout moun p ap janm renmen w. Ou ka fè sa w vle, ou mèt leve kò w frape atè depi w wè moun nan pa renmen w, li p ap renmen w nèt. So, mwen menm, mwen vin eseye wè si m a adapte m avèk sa. Depi w ap sèvi Bondye, renmen tèt ou, renmen pwochen w jan Bondye mande w, renmen fanmi w, mari w renmen w, madanm ou renmen w, that's all that matters. Epi gen lòt moun tou ki gen dwa pa fanmi w ki renmen w. Pafwa, anpil de lè moun ki plis pa renmen w, se moun ki nan anviwònman w wi, moun ki konnen w, moun ki pa konnen w, kisa l konn de ou pou l pa renmen w nan? De kisa l pa, li pral pa renmen w? Se moun ki pwòch de ou ki pa renmen w pafwa. Anpil de lè yo pa renmen w, pafwa yon bagay te gen dwa rive w nan lavi ou te fè yon erè. Yo chita y ap kondane w de erè w te fè an. E yo pa janm wè ke ou menm ou gen dwa mande Bondye padon pou sa w te fè an, erè w te komèt lan. Se vre w ap peye pou sa w te fè an. Men Bondye ap padone w. Depi w rekonèt sa w te fè a pa t bon, Bondye padone w. Men moun nan li menm li toujou rete chita menm kote an. L ap kondane w. Tout sa w fè devan l pa bon. L ap fè moun pou ou agoch adwat. Fè konnen ke w se pi move moun ki egziste, poutan se pa sa l ye ditou. Bon, lè w pa renmen yon moun, ou chita w ap rann lavi moun nan enposib. Èske si w pa renmen yon moun, ou kenbe l kòm yon prizonye, ou rann lavi l enposib? Ou panse, poukisa w oblije fè l? Paske se lavi w ap rann mizerab. Si w pa renmen yon moun, se bay moun nan vag, kite l viv a tèt li. Paske li pran anpil enèji pou kenbe yon moun, yon prizonye lakay ou, paske w ap wari de moun nan, tout sa k ap pase nan vi l ou bezwen konnen. E vi pa w ou gen pou w manej, si w gen pitit, vi pitit pou w veye. So enèji a anpil. Si w pa renmen yon moun, bay moun nan vag. Olye pou w ap pran telefòn pou w ap rele mande tout sa k ap pase nan vi moun nan ou bezwen konnen, w ap rele moun kesyone de moun nan. Kite yo ale non. Li mande twòp enèji. Bay ti enèji w genyen an, sèvi Bondye avè l pito non. Si w ap sèvi Bondye deja, ou di w se legliz ou ye. Chanje fizi w zepòl, sèvi Bondye avèk tout kè w nan yon lòt dimansyon pito, olye w ap wori de yon moun ke w pa renmen. Si w deja pa renmen moun nan, pa gaspiye enèji w. Lage prizonye yo ale, mwen menm m lage tout prizonye. Paske lè w vin renmen tèt ou tout bon, ou konn lanmou w gen pou tèt ou cheri, ou p ap kenbe okenn prizonye lakay ou. Paske ou lib. W ap renmen tout moun, menm moun ki pa renmen w, w ap renmen yo osi. W ap ba yo lanmou avèk distans. Ou p ap kenbe prizonye lakay ou. Paske lè w pa renmen yon moun, m pa kwè w ap plis renmen yon moun ke tèt pa w, paske si w pa renmen yon moun plis ke tèt pa w, ou pa renmen moun nan deja, epi w ap veye tout sa k ap pase nan lavi moun nan. Ou gaspiye twòp enèji, li pa bon pou ou. Paske bagay ki rele depresyon an, li vrèman, it's real. So lè w ap fè sa konsa, w ap rann lavi moun nan enposib, ou ka fè moun nan mouri sou konsyans ou. Degaje lespri w, lè w pa renmen yon moun, kite l repo. Ba l vag li. Paske lavi an twò kout. Se ti konsèy sa yo m te pote. Pa konsèy non, se ti pale sa m te vle fè paske depresyon an li vrèman real. Si w pa renmen yon moun, ba moun nan vag, kite lavi moun nan an pè. Paske li p ap bon pou moun nan ta mouri epi demen se ou Bondye pral kesyone. M vin reyalize yon bagay, si w renmen tèt ou tout bon, ou p ap kenbe okenn prizonye lakay ou. W ap lage, w ap libere tout prizonye. Paske w renmen tèt ou ase, ou pa pral kenbe moun nan kè w. Paske ou bezwen viv free, ou pa bezwen yon vi mizerab. Paske lè w kenbe prizonye andedan w, li fè lavi w mizerab. Paske non sèlman w ap panse a moun nan de tanzantan, ou bezwen konn sa k ap pase nan lavi moun nan, e ou gen tèt pa w pou w ap ori de li, twòp bagay. So, lè w renmen tèt ou ase, ou pa gen tan pou kenbe prizonye andedan w. Ou lage tout prizonye, kite yo ale. Paske li di, li di anpil pou pa renmen yon moun epi pou chita. Tout sa w ap fè, w ap veye moun nan. W ap rele moun nan telefòn. E pa m tande entèl pa, swadizan si moun nan p ap travay, fè yon egzanp. W ap rele moun mande, o e pa entèl p ap travay. Bon, pou sa sa konsène w? Oubyen, o, entèl se abiye sèl la, l ap abiye. Li pa mande w kòb prete. Entèl p ap fè manje. Bon, èske moun li pa fè manje ba la vin plenyen ba w? Si moun nan pa vin mande w yon plat manje, ou pa gen pou w wè nan biznis li. Li lè pou nou wè de biznis pa nou. Kite afè moun. Pa pale de afè moun paske lavi an kout, ou pa konn ki lè w ap mouri. Chèche repanti pito. Lage prizonye w gen lakay ou yo pou bagay yo te fè dan lèzane pase. Paske Bondye gen dwa gentan pa ale moun nan. Pafwa Bondye lwen avè moun nan prale, ou menm ou la w ap klouwe l, w ap krisifye l pou bagay ki pa menm enpòtan. Tandike Bondye gentan byen lwen prale avè l. An nou wè si n a chanje fizi nou zepòl pou nou wè de tèt nou dabò, olye nou ap rori de lòt moun. Mwen menm m vin reyalize nan vi an tout moun p ap renmen m. Lontan m te konn bay tèt mwen pwoblèm, kounye a m pa rori de moun ki pa renmen m ankò. Ou renmen m cheri, I love you. Ou pa renmen m, I still love you with a distance. Paske kote m vle ale a, bi m genyen an cheri, ou p ap detounen m de li. Jamè. Sa k enpòtan nan lavi an, se gen lapè nan anviwònman w. Si w prale nan batiman w, ou konnen moun sa a, li ka koz batiman w koule cheri, se met moun nan atè. Si batiman an se pou ou li ye, met moun nan atè, vwayaje. Si se yon batiman piblik li ye, si se ou k ka retire kò w nan batiman pou chache yon lòt batiman, mache. Paske estrès pa bon pou moun. Anpil moun ap tonbe mouri, fè depresyon, oubyen moun ap fè stroke. Se yon seri de bagay k ap travèse nan lari an, nan lavil. Li pa ka eksprime l avèk okenn moun paske si l al pale avèk yon moun, li efwèt depi l fin pale, moun nan pral met biznis li deyò. Se anpil moun pran, refren tèt yo, fò m pale avèk yon moun ki ka ede yo. Ayisyen pa kwè nan al kay terapi pou yo jwenn èd yo bezwen, paske yo twouve se yon pale mal li ye. Sispann fè moun soufri sou konsyans ou, tande. Renmen moun jan Bondye mande l lan. Si w pa ka renmen moun nan, kite l repo. Paske lavi an two kout. E mwen renmen nou guys, se tout ti konsèy sa ke m te pote pou nou. Pa bliye pou nou envite yon moun vin abòne avèk chanèl lan. E pataje videyo yo. Toujou kite yon kòmantè guys, paske nou konnen nan kòmantè yo, gen anpil pou l wè. Avèk de patisipasyon, si m ap fè kèk bagay pou ka patisipe. E pafwa m ap fè giveaway, oubyen si m ap bay shout out, m gon shout out nan videyo sa la, m ap lage, e ki se Michael Maisonneuve, ki se dènye moun ki te kòmante nan youn nan videyo ke m te lage yo. So, m ap ekri non nan screen nan, epi si w ta rete videyo, si w ta rive jous la nan videyo a, se ke ou se yon bon sipòtè. E ke Bondye beni nou guys. Pa bay afè moun valè, wè de tèt ou, wè kote w ye avèk Bondye, paske lavi an kout. Renmen moun ki renmen w, renmen sa k pa renmen w yo avèk yon distans. Epi, kontinye avèk lavi w. Paske lavi an kout, ou pa konn ki lè w prale. Sispann pran prizonye pou ap wòri. W ap degaje twòp enèji pou ap wòri de biznis moun, moun ou pa renmen, paske w ap kontwole lavi w, w ap kontwole lavi moun ou pa renmen an tou. Anpil de lè, se pa moun nan pa renmen w, se vre, men li veye tout vire tounen. L ap kesyone lòt moun de ou, li pran tout bagay. So, mwen menm, m rive nan yon vi, si se avèk timoun mwen yo, m ka fè vi m a mari m, that's all that matters. That's all that matters. Tout moun ki bezwen m, m bezwen tou. Moun ki pa bezwen m yo, m still renmen nou. avèk yon distans, paske Labib pa mande pou moun rayi moun. M ap toujou renmen w, kèlkanswa lè kondisyon done. Men menm si se avèk timoun yo m ka rete nan ti platfòm mwen, nan ti planèt mwen, jan yo di mo a, m ap rete avèk yo, avèk mari mwen. Depi w gen lapè nan anviwònman w, se trè enpòtan pou w gen lapè paske w pa ka fè anyen san lapè. Depi w pa gen lapè, w ap soufri maladi, w ap mouri anvan lè. Chèche fè lapè, paske w pa ka reyalize anyen san lapè. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou. Pa bliye pou nou toujou pataje chanèl la avèk yon zanmi, yon fanmi, kèlkanswa moun li ye an. Mwen renmen nou de tout cœur, guys. M ap wè nou nan yon pwochèn videyo ki p ap twò lontan. Bye, guys! Mwah!